Men bagay la frè m, men pou sa pou n konbat, e sa yo pou n konbat. Eski sa yo ye, e mwen k fè yo, e mwen k pwodui yo, e mwen k antre yo Ayiti. Men pwoblèm, men pwoblèm peyi a. Men kote peyi a bezwen yon solisyon an menn. Sa vle di ke jounen jodi a, diran tan moun nou di n ap chache, y ap chache sekirite, y ap chache sekirite, n ap di peyi pa bon, peyi pa bon. E nou wi nan dyaspora a k antre sa yo. Konprann? Se boujwa yo k antre yo. Sa vle di mwen m pa vwayaje non. Se moun ki vwayaje wi k antre sa yo frè. Jounen jodi a tout bagay sa yo menn. Se sou li pou n pale. Jounen jodi a pa vin wè de ti nèg ki tout pa bon non. Se wè de moun ou konprann k ap fè mas kòb yo lan peyi a, k ap fè ou konprann k ap pwodui ensekirite lan peyi a. Se moun sa ou pou n wè wi. Moun k ap antre bal, k ap antre zam yo. E dyaspora sa pou nou wè. Se yo pou nou pran pou nou wè kòman ou pran nou ka jere pwoblèm dwàn nan. Kòman nou pran nou ka antre nan konsyans otorite ayisyen yo. Pou nou wè ou pran si n ka fè peyi wi. Diran tan n ap viv nan yon peyi konsa, yon peyi kòmsi yon leta ki gen fòs kote, ki gen patipri, nou panse peyi ka mache, baw. Nou fèk kòmanse wè ensekirite a. N ap toujou, mwen menm, n ap toujou gen pwoblèm avè m, n ap toujou bezwen pou m mouri, n ap toujou bezwen pou lòt, ta de lòt moun mouri. Men jounen jodi a la, e pa li k solisyon an. Men m di nou konprann, gon pakèt nèg ki lan prizon, ki ap fè non, men Anèl mouri. Sa vle di ke, èske wè Anèl ki te pwoblèm peyi a vre? Men l mouri la, èske nou wè Anèl ki pwoblèm peyi a vre? Men l mouri. E li k pwoblèm peyi a? N ap soumen nou. Kou nou vle pran peyi a an chaj, n ap pran peyi a an chaj. Non paske yo pran pou sa n ap pale sou sa deja. N ap di men sa yo fè, yo fè, yo fè, yo fè. Men fòk yo wè yo pran sistèm sa nou gen lakay nou menm pèp ayisyen. Ki nan sèvo nou an pa bon. Nou gon sistèm tou konprann ki pa bon. Nou menm ayisyen nou pa konn sa nou vle. Tout sa yo ban ba nou ba la dwat e gòch, nou toujou di l bon pou nou. Konprann? E konsa nou ye. Depi nou renmen, depi nou renmen yon moun, nou p ap dakò yo pale n mal. Menm ke l p ap fè sa k pa bon. Menm ke l ap fè sa k pa bon, nou pa dakò yo pale moun sa mal paske moun pa nou. Men yon peyi pa ka fonksyone konsa, men fòk nou chache yon reyalite, men, pou nou wè anprann antre peyi a nan kad dyalòg, pou nou wè anprann kijan nou ka sove peyi a. Mwen menm pandan m ap di w sa, mwen menm kouman m pral fè rete, mwen menm pandan m gen zam ilegal nan men m, se nèg yo t pwodui l, pandan yo menm ki pwodui zam nan, yo menm ankò ka vle pou yo vin dèyè l nan men m. Ou panse yo pran ka bay zam nan konsa konsa san dyalòg, san pa gen yon antant? Pou mwen yo di polis, men gen polis nan zòn nan, epi tou mwen kouri di sanble zam yo pot bay lapolis. Konsa bagay la ye, apre sa tande m mouri, apre tande zam sa yo mwen relanmen bandi ankò, ap pwodui pwoblèm nan peyi a non monchè, nèg la ap pran zam nan jan pou l pran l. L ap met grenn nan bouda l l pran nan men l. Mouri la, ki moun ki ka fouti di Anèl pale nan telefòn avèk Jovenel? Ki moun ki ka fouti di sa? Anèl pa vivan pou l konfime sa.